Yo, ti frè! Ti frè! Yo, m ap tann ou Derat wi menn. A vin ba l monchè. Sa w fè? A vin ba l ti frè. Nèg sa toujou ap anmède moun wi menn. E mwen? Vin ak yon ti akasan wi. Pou konbe? Achte pou 10 dola. Pou tout. Pa gen pa n frè. Yo piti m pale w. Se akasan m tande ou achte la frè. Wi. Ban m di tou. Ah, yo, byen frè wi, m achte akasan pou 10 dola baz. Si m ta pran nan li la, li pa fè m byen ankò. Non monchè, kote bay wè. W ap ban m 10 goud, li pa pran si se pou 10 dola. Yo, chak lè nèg la voye m, ou toujou fè menm bagay sa w fè a wi. Monchè, li pa pran monchè. Ban m 10 goud monchè. Sa w fè? Ah, ban m 10 goud menn. Men ban m 8 dola mwen. Ann al chanje. Sa bon bagay ye, chak lè l pase la, l toujou jere m menn. Bon bagay piti a ye. Bon bagay piti a ye. Yo Harold, nou nan cho. M pa jwenn akasan non nèg. M pa jwenn akasan. Non. Kounya sa w vle m fè la? W ap ban m 10 goud la pou m bay nèg la 10 dola monchè. 10 goud la pa la ankò. Ah monchè men. M gentan voye kat pou madanm mwen avè l frè. Ah monchè men, pa fè bagay sa monchè men. Kisa m pral fè? Monchè, chache jan w ka ban mwen 10 goud men. Bon, yon peyi di konsa, ki bò w panse m ka jwenn 10 goud pou m ba w? Ah, ou wè, jan w ap plede ansanm avè m pou 10 goud la, wè, m ba ou li trè souvan, w pa ka ban mwen. Men non, sa w ap di m konsa men. Vle mete dèt ou frè o. Shit man, sa m pral fè la papa? Ah mafya m ye man, kot kaka m pa ka jwe a, m bay nèg lan pawòl mafya man. Mon frè, m pa jwenn akasan non nèg. Oh, sa k pase la? E 10 dola m te ba w wi. Wi. Konbe w ban m la? Ah, pandan m ap vini an lajan tonbe gran frè, li tou fè monnen. Li tou fè monnen? Non, ou pran m pou makak, chak fwa m voye w dè bon sou mwen. M pa bon sou ou monchè, pa gen Ebyen se sa, si kòb la fè monnen, m pral fè w fè biyè. Non!